Ban m fè yon kout pye avèk Désir Venès Ti Rivyè Latibonit piske l di m li an kou la sanble pa bon. Désir Venès, ou anfòm, n ap goumen? Romanès Samedi, n ap goumen, tankou jan w anonse l la, se yon sitiyasyon de panik ke soti sou Ti Rivyè Latibonit pou travèse sou Lyankou. Jan w ap tande a, se anpil detonasyon, anpil kout bal otomatik, kote bandi Savyen yo deplase kite baz yo pou vin dechèpiye biznis ki sou zòn sa a, ak machin k ap travèse, k ap soti Pòtoprens, e machin k ap soti Eliastin yo. Se vrèman difisil e vrèman konplike maten an. Sa m tande yo, fò w aranje w wi Désir. Sa m tande yo e bon bagay wi. Se bon bagay, bon bagay, se gwo son, e tankou jan w ap tande a la frè m. Donk bandi Savyen yo soti nan espas yo, yo vin sou wout la pou pran machandiz, pran machin moun k ap pase yo. Wi, fwa sa se nan sant Lyankou a menm nèg yo rantre, se pa nan wout, se pa nan gwo wout ki wè soti a, men se nan sant Lyankou a menm. Maten an y ap opere la. Radio Mega. Donk, depi aprè lanmò polisye yo, kouman zòn nan ye? Se pratikman lapolis abandone komisarya ki sou Lyankou a. De menm jan sou Ti Rivyè Latibonit lapolis abandone l, se yon popilasyon ki pratikman laisse pour compte yo Romanes. Yo fè kisa? Se yon popilasyon ki lese pou kont. Depi aprè polis yo te fin mouri a, komisarya Lyankou li abandone, menm jan komisarya Ti Rivyè Latibonit li abandone tou. Sa m dwe konnen kòm verite sou kò polisye yo, se chen ki te manje yo vre oubyen yo te jwenn yo te pran kò yo? Jiska prezan, pako pa gen pyès dilijans ki fèt bò kote lapolis pou rekipere kadav 6 polisye yo, yo toujou nan sa ye nan simetyè Diprèy la. Bon, finalman, gen de moun ki te pataje de videyo kote chen ap manje kò. Donk se chen ki te manje yo? Non, non, pa gen sa. E pa, sa pa gen anyen a wè avèk verite sou kò polisye yo, videyo ke w wè k ap sikile sou rezo sosyo yo. Ah, donk, pou kò polisye yo menm, bandi yo te ale avèk yo anndan, donk se yo k konn sa yo fè avè yo. Wi, yo antre, yo mete yo nan yon simetyè, nan yon simetyè ki tou pre a, nan yon zòn, nan yon ti lokalite ki rele Ditrèy. Donk se pa yo menm vrèman chen t ap manje a, se sa? Non, se pa yo menm chen t ap manje. Videyo ke m wè k ap tounen an bouk sou rezo yo. Men pou maten an, m ta ka di w pratikman tout aktivite nan komin Lyankou pou monte Vèrèt oblije paralize nan tout nivo pa rapò avèk kout bal k ap chante swit avèk desandelye ke bandi Gran Grif ki soti nan Savyen nan premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit vin fè sou zòn sa a e paran an ebilisyon nan kouri pou al chèche timoun lekòl, machin ki nan lari ap frape avèk machin, motosiklèt ap frape ak motosiklèt. Tout moun ap kouri. Tout moun ap kouri. Zòn sa finalman pa gen anyen daktivite ladan l kwa. Romanes. Zòn sa Lyankou a pa gen anyen k ap mache ladan li? Non, pratikman tout aktivite oblije kanpe depi aprè polisye yo te fin mouri a. Tout se sa k ap fonksyone se o ralanti. E pou biwo leta, de enstitisyon, pa genyen nan zòn sa a? Pa genyen twò gwo aprè lameri ki genyen nan zòn nan, pa genyen. Sonje ke Lyankou, se te yon katye ke l te ye. Yon katye sou komin Vèrèt ki te vin releve o ran komin nan desizyon ke Michel Martelly t ap pran yo, se youn nan nouvèl komin yo. Donk, Lyankou te vin komin sou Martelly la, e kounye a, la commune de Liancourt, se sèlman meri a l plizoumwen genyen kòm enstitisyon leta avèk komisarya, men komisarya nèg yo lage l la. Se komisarya, se te, ban m pèmèt ke oditwa a konnen sa, komisarya Lyankou a se te popilasyon an menm ki te pratikman konstwi l e te chèche kontak pou lapolis te vin ladan l. Sa vle di, se de kout, se pa koutwazi komisarya a te konstwi, se pa yon edifis ke nou ta ka di ke se leta ki te konstwi l. Gen yon voice m tap tande, gen yon sèten Luckson avèk yon majistra laba. Kisa w ka di n ki verite sou kesyon sa a, kòmkwa majistra pran kòb nan men bandi a pou l achte manje pou polisye yo e ke gon batay, polisye yo gèlè met dòmi nan je de twa bandi, chèf bandi a fache, li di l pa ka bay polisye yo manje pou y ap tire pou y ap tire sòlda l. Se sa bagay la te ye tout bon vre? Bon, pratikman, majistra te demanti sa. Majistra te demanti l, te fè kwè se yon gwoup dyaspora ki renmen Lyankou anpil, ki te fè koudakoud dèyè Etazini pou te pèmèt ke l te jwenn lajan pou l te bay polisye yo manje. E misye te nye ke l te gen relasyon avèk Luckson Elan, chèf baz Gran Grif la. E aprè, Luckson ta pral soti yon lòt voice pou l te fè kwè li menm e l gen bon relasyon avèk majistra a paske li konn bay majistra a lajan e l konn vann majistra a e machandiz tankou siman avèk fè e li fè kwè ke li te vann majistra 2 kamyon siman ak yon kamyon fè, e jiska prezan kòb la pa nan men majistra. Se jodi a, jodi mèkredi 8 fevriye a, majistra a gen envitasyon e komisè AI Senmak la, mèt Venson François pou al tande l, e leve maten an se panik total nan kominote Lyankoutwaz la, e swit avèk kout zam ki ap chante nan tout direksyon. Paske mesye te deja desann sou zòn nan, se enfòmasyon ki te deja rive jwenn nou. Mesye te deja detounen yon kamyon gaz, e ki sanble t ap travèse sou zòn nan. E se ki lakoz nan moman ke n ap pale a la, se panik total, malgre detonasyon yo fon kanpe. E men lari a deja blanch, ou pa tande machin k ap sikile, ou pa tande motosiklèt k ap sikile. Donk, ou panse sa a ka gen rapò avèk ale majistra devan pakè a? Radio Mega. Bon, e nou pa konnen si l gen, si l pral genyen, si l gen rapò avè l, men se. Èske nan zòn kote bandi yo vini an, se nan wout sa a menm majistra ap pase pou l al pakè a? Wi, se nan wout sa a menm. Se sèl wout ki genyen. Lyankou, se pratikman yon sèl wout ke l genyen pou de Senmak pou ale Pon Sonde, de Pon Sonde e pou moute Mibalè. Donk, sa vle di, si majistra pa ale la, talè la di te gen tire sou wout la, li pa t ka pase? Wi, li ka pratikman montre ke sitiyasyon an te konplike pa rapò avèk sa ki genyen kòm latwoublay e kout zam otomatik k ap chante yo. Li ka montre ke se sa ki anpeche li rive e pou komisè a al tande l. M panse sitiyasyon sa a pa ta dwe two dire. E malgre ke polisye yo, yo gen revandikasyon ki trè jis, Romanes, kote nou te gade sa deja nan boustè a, e swit avèk enstalasyon oubyen e priz de pozisyon direktè depatmantal la te pran nan sou komisarya Pon Sonde pou te mete e 2 polisye sitou udmo ladan l, men se te san mwayen avèk zong, menm yon motosiklèt nèg yo pa t gen pou yo te deplase, e li pi pou komin Lyankou ak Ti Rivyè Latibonit, machin ke komisarya yo genyen pa reponn avèk nòm pou yo travay. Tankou m te di w, Ti Rivyè te gen yon zo reken, e reken an te ale se vye zo a ki te rete nan men mesye yo, yo t ap zoukoutap, kote mesye yo tou ap plenyen, yo pa gen materyèl de travay, tankou zam de longue portée, tankou jan bandi yo genyen l, mesye toujou ap plenyen kote yo pa gen jilè, yo pa gen ase minisyon pou yo fè fas avèk mesye sa yo. Dayè, lè mesye sa yo desann nan yon zòn, e y ap fè plis ke 4 èdtan ap tire kout bal, se de full otomatik ke yo pase, e yo pa janm an pàn bal. E absans polisye sou zòn yo nan dènye jou sa yo, Romanes, ap rann sitiyasyon vin plis konplike pou Latibonit, paske mesye yo gen yon boulva nan men yo pou yo ramifye, pou yo jwenn e bal rantre vin jwenn yo avèk fasilite, sitou lè nou konnen transpò de fwontyè la se youn e nan zòn ki pèmèt ke bal rantre trè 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 fasil e nan peyi a, sitou nan Latibonit, e ki ka koz ke sitiyasyon Latibonit la vin plis konplike. E pou sa n ap mande avèk responsab DG PNH la, e se swa l sa oubyen l pa sa, e ke l vide lè lye, si se popilasyon pou asime responsablite yo pou omwen, si e kite pou yo kite peyi a oubyen si e venn yo ka gonfle ansanm pou yo fè yon bagay pou yo retire zòn nan nan sitiyasyon ke li a, e pou yo retire l. Men si lapolis vle pran desizyon ke yo aji byen rapid pou omwen e fèmen sitiyasyon an pou omwen lè lapolis la deside vin pran l pou bagay la pa vin plis konplike pou yo. Lapolis pa kapab, Dezi. Nèg yo pi chèf ke lapolis la. Nèg yo gen bagay nan men yo ke lapolis la. Lapolis la prèske pa kapab. Bon, pa prèske non, lapolis pa kapab. Men, Romanes, lapolis poko janm di l pa kapab nan tout mouvman ke yo fè yo. Mesye yo di yo ka goumen avèk nèg yo, il suffit que gouvènman an mete mwayen, tankou Ariel Henry kòm chèf CNT. Nèg sa w ap pale yo, e pa yo k lapolis la non, Dezi. Nèg sa w ap pale yo, se dè ajan ki yo menm la ka toujou konprann popilasyon an. Yo konprann yo sot nan matris popilasyon an e ke bandi ap ba yo defi, yo gen kouraj, yo ka goumen. Men lapolis m ap pale w la an tèt enstitisyon an ki sou kontwòl CSPN nan, yo pa nan bagay konsa, yo pa nan bagay pa la batay a bandi non. Men, jodi a, Romanes, m panse ke nou menm kòm popilasyon ki pa epanye de sa k ap pase a, m panse nou dwe eseye donk regade bagay la nan yon lòt nivo. Paske jodi a, se vre, w ap wè gen pwogram Biden, tout moun anvi pati. Men nou tout pap ka pati vre, on fanmi ke w genyen kap fil pou ou, lap fil pou on fanmi, men l pap ka fil pou tout eskòt fanmi an. Se sa fè nou chak nou dwe goumen tankou jan wap fè l, tankou jan map fè l, pou omwen pou n wè kijan nou kab rann ke Ayiti renèt. Paske nou kapab, nou kapab. E si n te fè 86, m kwè 2023, 2024 nou ka fè le ton pou chanje peyi a, pou sa Latibonit reprezante, Romanes, atravè la Repiblik ou atravè lemond nan sa ki gen a wè avèk rizikilti, diri, agrikòl. Se pa sa ke Latibonit merite, sa k ap pase depi plis pase 5 an, je otorite yo fèmen sou li. M panse sa a se twòp. Moun yo dwe wè kisa ke yo ka fè. Prèske chak jou, nèg yo ap soti sou yon wout, y ap kidnape 2 otobis k ap travèse zòn nan. Lè responsab yo. nan Leta a konnen ke Lyankou jodi a, li vin yon zòn de travès nimewo 1 pa rapò avèk Kanaran ki bloke. M panse mesye te ka omwen gon lòt atansyon ke yo ta ka pote avèk zòn sa yo. Vandredi a, se plis pase 4 otobis wi, ti minibis yo wi, nèg yo kidnape avèk tout moun ladan antre nan baz wi. Vandredi? Moun pa epanye non, moun k ap travèse. E mesye se otè dòm ke yo tire kout bal wi lè yo rive sou wout la. Machin k ap kouri pou yo sove de jistès yo, yo tire bal sou yo wi. Sitiyasyon konplike anpil nan Latibonit wi Romanes. Non, e tout kote. Men Dera manke mouri anlè a la sou Fò Jak la. E tout kote wi Dezi. E tout kote. E bagay la pa bon nan men nou. Antouka, la prudence est de mise. N ap kenbe kontak. Mèsi Romanes. Vwala, Désir Venès. Désir Venès se kolaboratè nou, se korespondan pèmanan nou nan Ti Rivyè Latibonit. Avèk Désir Venès, nou t ap gade kèk bagay la, men se tout peyi a. Se peyi a ki gangle. Yon nèg ki te di peyi a gangle. Ou konprann? Peyi a gangle. Le temps de la pause, Nono. Le temps de la pause, n ap tounen, n ap tounen talè.